ki kondane a mò, k ap tann egzekisyon l, kòm etan done yo toujou mande yo, di yon dènye bagay, paske lè dènyè semèn egzekisyon an rive, apre tout tantativ ki fèt ki wè ke moun nan merite sò l, epi yo mande li sa l ta bezwen. Misye, kòm dènye souwè li, li mande pou yo prete l yon kreyon avèk yon fèy papye. Yo ba li li. Apre yo wè l bese tèt li, l ekri pandan plizyè minit. Epi li rele gadyen prizon an e l mande avèk gadyen an pou ta renmèt manman byolojik li lèt sa a pou li, an pè de gras. Men lèt la. Manman! Si te genyen vrèman plis jistis nan mond sa a, mwen menm avè w, se nou tou de ki ta dwe pase a egzekisyon, pa sèlman mwen menm. Ou osi koupab ke mwen menm nan vi ke m te konn ap mennen an. Ou kontribye nan vi sa a ki mennen m jodi an. E m pa konn si a la pandezon oubyen fiziyad, m pa konn kouman yo pral egzekite misye. Manman, m vle w raple w ke premye jès ke m fè nan vi m te gòs. M te vòlè bekàn yon ti zanmi m e m te mennen bekàn nan lakay la. Premye sèvis ou te rann mwen, ou te ede m kache l pou papa m pa t wè l. Paske w konnen si papa m wè m rantre nan kay la yon bekàn, l ap mande m kote l jwenn li, e anpil kesyon, e l p ap bon pou mwen, se ou ki te kache bekàn sa a pou papa m pa t wè l. M ap raple w ankò, manman, dènyè lajan ke m te vòlò, dènyè fwa m vòlè, m te vòlè nan pòtfèy yon vwazen. Siman, bous vwazen an, pòtfèy, dokiman vwazen an, m te vòlè yon kòb. E lè m te di w sa, non sèlman w te di m pa pale sa fò, pou papa m pa vin fè gwo gagann, vin pale anpil, ou t akonpaye m al nan sant komèsyal pou nou te achte kèk bagay nou bezwen e ou te ede m depanse lajan sa a. Lòt rapèl ke m ap fè w, manman, gen yon jou te gen yon gran diskisyon avèk papa m nan kay la e papa m te vire do l. Fwa sa a, li te kite m avè w nan kay la. Sa k te alabaz diskisyon sa a? Se paske papa m te vle ban m yon koreksyon paske m te triche nan yon konkou ki t ap fèt lekòl lan, e nan prensip lekòl lan, depi yo jwenn ou triche, y ap espilse w. E lekòl lan te mete m deyò. Lè papa m te vini pou l te vin rale zòrèy mwen, ou pete eskonbrit ak papa m, ou te di kite bay ti gason an lapè l, sispann anmède timoun nan. Deja yo gentan mete l deyò nan lekòl la, ou menm w ap vin agrave sitiyasyon an. Jou sa a, papa m te kite kay la. Manman, m te jis yon timoun nan peryòd sa yo. Yon ti kras tan aprè, m vin tounen yon adolesan twouble. E jodi an, mwen vin yon nonm ki pa mache nan wout dwat sosyete a mande a. Manman, m te jis yon timoun nan peryòd mwen an, m te jis bezwen koreksyon ke w te anpeche papa m ban mwen, sou pretèks ou te pi renmen m ke papa m, ou t ap pwoteje m, men malerezman m te kwè se ou ki te renmen m vrèman, men poutan se papa m ki t ap korije m nan ki te renmen m. E mwen padone w. Manman, m vle montre w ke lèt sa a m voye ba ou a, pou w pa kenbe l pou ou, pou w pataje l avèk anpil paran, anpil manman menm jan avè w nan mond lan, pou evite pitit gason yo pa konnen sò ke m pral konnen nan jou k ap pral vini la a yo, pou yo konnen ke sa k kapab rann tout moun bon oubyen move, li pa lòt bagay, se edikasyon. Tou depan de jan ou fè miz an aplikasyon an. Ou byen pran edikasyon familyal, edikasyon alekòl, l ap fè w vin yon moun nan sosyete a. Ou mal metrize yo, ou minimize yo tou, yo ka mete w nan plas ke m ye jodi a nan sosyete a. Mèsi manman, lefètke w te ban m lavi, men mèsi egalman lefètke w ede m pèdi l, lavi ke w te ban mwen an. Se Tom, ton fils, le délinquant que tu as créé. Adieu. Donk se lèt Tom voye bay manman li. Wi, n ap di nou pa yon Ayisyen non, paske nou pa kwè se yon Ayisyen, men se yon. Wi, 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 yon Ameriken. Li ap sèvi de egzanp pou anpil moun, paske manman li. Nou pa gen. Donk, etandone ke jodi an, nou te pale avèk wo eta majò lapolis nasyonal lan yè, Direktè jeneral lapolis la. Yo gen dè inisyativ, jan premye minis lan te di an, ke yo pral pran. Yo vin rann yo kont si y ap rezoud kesyon ensekirite a an aval, se tan pèdi. Otan ke w ap touye bandi, ou poko fin touye yon bandi, yon ti bandi 3 zan menm gentan ap prepare pou al fè relèv. Li ranplase l. Sa vle di ke nou pa ka pase tout vi nou ap tiye bandi. E nou vin nan yon sosyete, nou gen yon sètèn òganizasyon dwa imen ki ipokrit anpil. Yo plis ap kritike, souvan yo kontribye nan dejeneresans sosyete a sou plan sekiritè a. Dèfwa yo mete de dokiman sou moun san ke yo pa chèche konnen, yo denigre moun, yo tiye moun tou vivan, epi nan jan y ap fè l la. Ebyen, yo pral rann yo kont jodi a, kòman yo kapab sanksyone paran yo, penalize paran yo tou. Paske paran yo kontribye nan manje lajan bandi an. Paran yo ap viv nan bèl kay bandi an bati mete yo, epi lè gen prizon e bandi an k al pran prizon. Kounye a, yo, e sa fè òganizasyon dwa moun yo, mwen m ap di nou vre, nou fè anpil, nou fè anpil, anpil dega wi. E mwen menm nou konnen mwen menm e sa fè m chwazi viv konsa. Mwen menm m p ap tolere lè y ap met lòd nan dezòd pou n ap vin, pou n ap vin rablabla, vin betize non. Souvan e tèt nou nou wè. Gade, gade, gade eskandal nou ki parèt la avan yè la, bagay. Gade moun ap manje wòch, moun ap manje zèb nan peyi. Epi n ap defann dwa moun, epi gade pil bagay nou gen nan men nou, epi m pa janm wè nou fè yon karavàn achte diri met nan pikòp pou t al vole sekou moun sa yo. Kòmsi yo pa bezwen pwoteksyon? Ofis pwoteksyon, se pwoteksyon sitwayen. Pou bagay pou ta fèmen. E bagay sa fè dèfwa m fè referans avèk François Duvalier, e pa san rezon. Paske pou se yon ofis pwoteksyon sitwayen, moun ap manje zèb, moun ap manje koulèv, moun ap manje, moun ap manje vye plan, moun fin plante, moun fin plante yon plan, lòt la pase l rache plan, l al manje l. La k ap fèt nan Grandans. Epi gen ofis pwoteksyon sitwayen, li gen direktè jeneral, li gen kòdonatris, li gen yon bann kòtèj machin ladan l. Ap depanse lajan, gaspiye lajan peyi. Òganizasyon dwa moun, y ap fè lajès avè yo, m tande sibvansyon, 1 milyon konbyen. Epi moun ap mouri grangou. Fò n soti nan ipokrizi sa. Mwen m konnen n pral atake m, mwen pa gen okenn pwoblèm. Paske dayè mwen youn nan rezon k fè m pa ba yo fè pyès grenn zanno mwen. Nou mèt di sa nou vle. Donk, devan sitiyasyon sa a, wo eta majò lapolis la pral reflechi la a, Guerrier, lè yo kenbe w mal, wè, wè, tèlman yo pran presyon nan men òganizasyon lè moun k ap blablabla, yo vin pa ka pase nèg. Lòt lè yo te pase yon nèg nan televizyon, lè m te wè l, Gregory wè l, Guerrier wè l. Lè nou wè l yon kote, nou renka kò nou. Ou konprann sa m di w la? Si w gen yon bagay nan men w, tankou ou pa janm pot anyen nan men w, mwen m toujou gen yon ti bagay nan men m.